pwouve m ke yo pa Vilaj vre, lè kèk jounalis ap di m, Mèt Nathalie, m tande yo di m konsa, 17 Kolonbyen yo nan Vilaj wi, èske w konfime, èske w konfime? Hello hello mes amours kòman nou ye byenvini ankò sou tèt chanèl Keyla zen sou zen an ou menm ki nouvo sou chanèl sa pa bliye abòne e aktive ti klòch la pou pa rate anyen paske Keyla zen sou zen se sèl chanèl kote ke wap ka gadel janl ye a san retire san mete nou pa met pase genyen jan w wèl nan tit la se sa w gade andedan videyo a ebyen videyo nou pote pou ou jodi a se konsènan kolonbyen yo nou konnen ki te vin touye prezidan Jovenel la. Jodi a m sezi tande ke se yon Ayisyèn k ap defann Kolonbyen sa yo. Jan Ayisyèn nan pale a se kòmsi Kolonbyen yo inosan. Antouka m pale twòp, ann al tande deklarasyon e. Jis jodi a yo dcpj. Se lannwit samdi 2 mas pou rive dimanch, li te nan 6 è di swa. Lè m tande yo di, yo atake prizon, yo atake prizon an. Epi menm kote a m gon moun m konn pale avèk li, avèk lè m pale avè l li pase m kolonbyen yo. Epi m ap eseye rele l m pa jwenn li. Lè l resi rele m li di alo mè m p ap ka pale avè w non kounya la. Gen tumult, gen pwoblèm, m p ap ka pale avèk ou. M di e kolonbyen yo, li di tout anfòm, yo tout nan selil yo, yo anfòm. M di ou si? Li di wi. M di pase m, li di pa kounya. Mwen menm mwen enkyè paske m konnen yo pa pale espanyòl, yo pa konn ankenn kote nan peyi a. Mwen enkyè, m ap di, poukisa, sa k pase, sa k pase, kòman yo ye nan moman sa la, paske imajine w se yo k avoka yo, mè di se nou menm ki reprezante yo ann Ayiti, piske konsil la, nan lè sa l pa t ap ka deplase, paske li menm tou se si ke l pa t gen nouvèl la. Lè n ap enkyete nou, n ap di, kòman yo ye, kòman yo ye, finalman, moun nan vin rele m, li di m, alo, mèt, m ap pase yo kounye a. Epi yo di m, alo, doktè la Nathalie, yo rele m, alo, mèt Nathalie. Nou an danje, rele kòmandan an chèf, rele Frantz Elbé, rele ministè enteryè pou nou, rele ministè jistis pou nou, paske nou an danje, yo di nou ann sòti, nou di nou pap sòti. M di pa lapèn pa sòti, rete kote nou ye a pa sòti. Yo di non nou pa tap sòti non pli, nou pa tap janm sòti. Epi lè m di yo, pa sòti non, menm si yon moun di nou ann sòti, paske men sa k nan tèt mwen, m di nenpòt jan li a depi yo te sòti yo tap viktim, paske yo pat viktim pa bal, echanj de tir, bandi yo avèk lapolis anndan prizon, yo tap viktim pa popilasyon vu ke yo deja wè yo de movè èy, yo pat viktim de popilasyon, yo tap viktim de lapolis anndan li ap sòti kap tire yo. Mwen di pa sòti, rete anndan. Epi de fèt vre yo pa sòti, e annapre yap pede rele m, yap di sa nap fè pou mwen, sa nap fè pou mwen, paske men yap pede rele nou ann sòti, ann sòti, ann sòti. Mwen di non, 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 rete nou mèt poze, rete anndan, rete kote nou ye a. E de fèt si nou te ale nan penitansye yè oubyen avanyè, nou te ka wè pòt selil kolonbyen yo tou louvri. Sa vle di te gen mwayen, te gen posibilite pou yo te evade, pou yo te kite prizon an. Dayè yo trete yo de mèsenè. Si yo te vle soti, yo t ap soti jan tout moun soti a. M pa kwè gen kriminèl anndan, jan yo konn ap di mèsenè la, ki te ka kriminèl ke kolonbyen mèsenè. Donk si nou di yo se mèsenè, yo pa t ap di non, y ap rete anndan. Men se pou yon bi, menm si Mèt Maisonneuve gon dezakò avè m, difèt ke m te di yo pa sòti, paske lajistis pa fonksyone, tribinal pa fonksyone, li di m te dwe kite yo sòti paske pa gen, mèt di dosye a kraze vre. Bon, èske yo ka fè reyalize pwosè a sèlman avèk 17 kolonbyen yo? Tout lòt moun ki te enplike nan dosye a, tout sòti, tout evade, tout sòti. A sèlman kolonbyen yo pral reyalize pwosè a, men mwen, pou rezon sekiritè, pou sekirite yo, paske m konnen yo pa pale kreyòl, ke espanyòl, m te oblije fè yo rete anndan. Nan videyo ki viral sou rezo yo, se mwen ki mande yo fè l pou mwen, pou m pwouve m ke yo anndan vre. Paske gon jounalis ki rele m, li di, alo mèt, ou konnen se nou menm k ap defann Kolonbyen yo, èske yo di m tou lè 17 nan vilaj? M pa kwè ke yo nan selil yo vre, mwen fè yo voye videyo sa pou mwen. Videyo nou wè ki viral yo toutouni ap di, nou tande gon moun anba k ap di ann ale, ann ale. Si m di nou ki moun k ap di ann ale, ann ale a, n ap sezi. Kiyès? Se Dimitri avèk kèk polisye USP k ap di yo ann sòti, ann sòti. Dimitri ki te chèf USGPN nan Palè Nasyonal. Avèk kèk polisye, Dimitri Herard. Avèk kèk polisye USP k ap di yo ann ale, ann ale. M di, non, non, pa sòti, pa okipe yo. Byen petèt yo te ka akonpanye yo pou yo ale yon kote ki safe, m pa konnen. Si yo soti avè yo antanke Ayisyen, yo pale kreyòl, yo te ka safe. Konsa tou yo te ka viktim. Men m te di yo pa okipe moun pa sòti e de fèt yo pa t sòti. Jan m di nou an, videyo sa se pou pwouve m ke yo pa vilaj vre. Lè kèk jounalis ap di m, Mèt Nathalie, m tande yo di m konsa, 17 Kolonbyen yo nan vilaj wi, èske w konfime, èske w konfime? Mwen di m poko konnen non, tann mwen. Se nan moman, epi yo voye videyo a ban mwen, m wè efektivman yo anndan selil yo, epi m wè kèk jounalis te prezan yè penitansye, m di a yo la vre, mèsi. Nan aprèmidi, yo ta pral rele m pou yo di m y ap deplase avè yo. M gon moun ki rele m li di m alo mèt, yo pral deplase avèk nou. M di kòman? Non yo pa ka deplase avèk kliyan nou yo. Se nou k reprezante yo san nou pa konn kote yo pral avèk yo. Deja yo deja menase anndan prizon deja. Paske se sèl yo menm ki sanse rete avèk lòt moun ki malad, sa k mouran yo, ki pa ka sove, ti granmoun ki avèg, moun ki pa ka mache, moun ki pran bal ki rete. Se sèlman san se yo menm ki egal ki te rete anndan prizon, te sen e sof. Epi, m di, non, non, yo pa ka deplase avèk kliyan nou yo san nou pa konn kote yo prale. Yo di, non, non, pou dè rezon sekiritè, nou poko ka di w tou kote nou pral avè yo. M di, non, non, fòk nou konnen. Epi, efektivman, epi chèf la ta pral di m, wi, se dcpj nou pral mete yo. M di, men kòman dcpj? Yo di, non, non, mèt, ou pa bezwen enkyete w. Dcpj pa gen okenn dwa sou yo, vi ke dosye a, nou konnen l deja rive kabinè denstriksyon, ke jij la sinifye òdonans lan pou y al jije devan tribinal kriminèl avèk asistans de jiri. Donk, lè sa, nou konnen dcpj te fini ak rapò l la, l te voye l bay jij la. Donk, dcpj pa gen dwa sou yo. Yo di non, nou jis kenbe yo, vi ke prizon an menase, nèg yo menase ke y ap fin kraze l. Pou n sekirize lavi mesye sa yo ki se kliyan w yo, nou oblije deplase ak yo. Nou al dcpj avè yo. Donk, ou pa bezwen enkyete w, se yon cha ki vin pran yo pou ale avèk yo nan dcpj. Donk, se la m te vin gon ti lapè. Bon, jodi a, nou te gen pou nou al wè yo, pou n te ka ale pran kèk enfòmasyon pou n wè kòman mantal la ye, èske yo nòmal, èske pa gen pwoblèm. Donk, jan lari a ye a, yo te vin di nou, nou pa bezwen deplase, nou pa bezwen sòti nan lari a.